Silvouplè, lè w ap vini nan football la, kite dèyè w lakay ou. Jan mwen wè la ta sanble Rutshelle mele anba tidyo mes amours gen bagay mwen pote bagay pou nou Rutshelle mele anba tidyo. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Kote zenyèz mwen yo, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou. Mwen tounen back pou nou avèk yon nouvo videyo. Nou konnen mwen pap manke okenn ti videyo depi mwen jwenn bagay la map pote l pou nou. Nou tout konnen Ti-Joe avèk Rutshelle te gen yon pwogram yo te jwe avan. Moun sa yo se te vrèman bèl, se te vrèman enjoy. Nou renmen sa lè gen de atis ki enjoy yo, gen atis kap trip ansanm. Nou tout konnen Ti-Joe deja, Ti-Joe son nèg ki tripè, ki renmen trip sou tout moun. Ti-Joe pa gen sou moun, li pa trip li menm. Ebyen, li menm avèk Rutshelle te gen yon pwogram, mezanmi, se te bagay malè. Mwen pa konnen ki bò yo ta jwe, men yo te gen yon pwogram ansanm. Epi, Ti-Joe te di Rutshelle ke pou Rutshelle kite bouda l lakay li, yo te gen yon lòt pwogram pou y al jwe nan Fouba. Li te di Rutshelle kite bouda l lakay li, paske bouda Rutshelle ba l pwoblèm, bouda Rutshelle enpeche l jwe, bouda Rutshelle ba li anpil pwoblèm. Mwen pral lage videyo kote, yon ti bout nan videyo kote Rutshelle te abiye, jan Rutshelle te abiye, ki te bay Ti-Joe pwoblèm. Epi nan pwochen videyo a, Ti-Joe te mande Rutshelle silvouplè pou Rutshelle kite bouda l lakay li, pou fanatik pa di li mal jwe, pou fanatik pa vin di djaz pa byen jwe, silvouplè. Si Rutshelle pa vle kite bouda l lakay li, li pral nan komisarya pou Rutshelle. Mwen gen voice yo. M ap kite voice yo pou nou, m ap ban nou tande voice yo, m ap kite voice yo pou nou. Men mwen pral ban nou yon ti kal nan videyo a kote Rutshelle te, jan l te ye nan pwogram nan, se te bagay malè. Jan nou ka wè a la, mes amours, se te konsa Rutshelle te ye. Jan nou ka wè a la, bann zenyèz yo, se te konsa Rutshelle te ye. Nou konnen Rutshelle se yon fanm ki nòmal, depi Rutshelle mete yon rad ki sexy, Rutshelle mouda l pa ret atè, mouda Rutshelle an men longè. Ebyen, bouda Rutshelle te bay Ti-Joe pwoblèm, li te fè Ti-Joe pa ka jwe nan pwogram Ti-Joe te ale jwe a. Se pou sa l te mande Rutshelle kite mouda l lakay. Mwen pral lage voice yo pou nou, mes amours, paske mwen gen voice yo, mwen pral lage voice yo pou nou. Mwen ok, mwen pral fè nou tande voice Ti-Joe yo, rete la, mwen pral fè nou tande voice Ti-Joe yo. Ok. Silvouplè, lè w ap vini nan football la, kite dèyè w lakay ou. Silvouplè, lè w ap vini nan football la, kite dèyè w lakay ou. Pa vin nwi m, pa vin nwi sante m, pa vin nwi zye m, silvouplè. Lè w ap vini, kite dèyè w lakay ou. Pa mete ankenn rad, silvouplè, pou kontrarye m, pou anpeche moun chante, ni pou fè fanatik e plenyen pou mwen ke djaz la mal jwe. Tanpri pou mwen, kite dèyè w lakay ou, pa met rad sexy, pa makiye, pa vini bèl menm. M pale w. Se pa sa, m ap desann nan komisarya, m pral pote yon plent pou ou. Mèsi, bòn joune. Rutshelle li menm ki konnen Ti-Joe son tripè, Ti-Joe toujou ap trip, paske m sonje Rutshelle te gon perik ki te tonbe nan tèt li, Ti-Joe te tèlman trip sou Rutshelle, nou ka panse yo gon pwoblèm pèsonèl, moun yo pa gen yon pwoblèm pèsonèl, moun yo byen alèz, moun yo trip ansanm, moun yo alèz anpil anpil. Enben, Rutshelle li menm ki te konnen Ti-Joe son tripè Ti-Joe, Ti-Joe pa janm pap trip, li pat pran anpil tan pou li te reponn Ti-Joe. Mwen pral lage voice Rutshelle te reponn Ti-Joe yo pou nou, kisa Rutshelle te reponn Ti-Joe? Ann ale. Yo, si m ou menm, depi jodi an, m al nan komisarya. Si demen, si Dye ve, ou gen pou pèdi tout fanm ou genyen. Dayè m konnen, ou chaje fanm. M te gade nan dènye show nou te fè lan show a. M te gade. W ap pèdi depi se fanm ou genyen demen, si Dye ve. M pa kache di w sa. Kè m fè m mal. Kè m fè m mal ni pou ou, ni pou medam yo. A demen. Se te konsa Rutshelle te reponn Ti-Joe. Li te di Ti-Joe gen pou l pèdi tout fanm yo, paske li te wè Ti-Joe gen anpil fanm sou li, li gen pou l fè Ti-Joe pèdi tout fanm yo. Se te konsa de moun yo t ap trip. Se yon bagay ki bèl lè gen de atis k ap trip. Mwen renmen sa. Timoun, nou konnen depi gen zen, mwen menm m p ap pè pa pote l pou nou, zenyèz mwen yo. Ou menm ki te renmen videyo a, kòmante, like, epi abòne, mes amours. Abòne avèk chanèl la. Pa pase sou chanèl la pou nou pa kite yon kòmantè pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil anpil. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen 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 pral gen.